Madam, matmwazèl e mèsye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman de kilè e ki bò nou pral tande e gade videyo a. Jodi a se avèk anpil plèzi e se avèk menm lanmou an mwen twouve m nan mikwo a pou m kapab pote videyo sa pou ou. Donk, n ap pran yon poz, n ap tounen touswit. Chak moun ki antre nan vi w, se yon misyon li vin akonpli. Swa li pote tristès, swa li antre nan vi w, li vin chèche yon bagay li pa t konnen. E swa li antre nan vi w tou, li vin dechèpiye tout sa w genyen pou l ale. Ou wè jan de moun konsa, mete baryè pou yo pa kite yo antre. Men gen moun ki antre nan vi w, waw! Moun sa depi menm jou l antre nan vi w la, li met lajwa nan kè w, li met lanmou nan kè w, li ba w bon konsèy. Lè w bò kote moun sa yo, waw, ou santi w ap viv, ou santi se sèl bò kote moun konsa w ta rete. Ou wè jan de moun sa yo? Yo pa anpil. Si w gen yonn nan men w, si w gen de twa moun konsa bò kote w, kenbe yo di, pa kite yo ale, paske yo pa anpil. Paske n ap viv nan yon mond, prèske tout bagay se fake. Fake zanmi, fake kòlèg de travay, fake menaj. Se yon kesyon de fake, fake, fake. Aprann idantifye sa ki fake ak sa ki orijinal. Aprann konn kiyès w ap kite deyò baryè lavi w e aprann konn kiyès w ap kite antre nan lavi w. Donk, se ti ribrik sa nou te pote pou ou jodi a. Si w renmen travay la k ap fèt la, pa ezite di nou sa nan yon kòmantè e pa ezite like videyo nou yo, konsa n ap kontinye avanse, n ap kontinye pote plis ribrik pou ou toujou, k ap ede w, k ap sèvi w nan lavi. Donk, babay, a la pwochèn. Se te zanmi w, GC Production, PDG Info du Monde GC.